papa. Bon, m apèn kòmanse dòmi, ou gen yon kesyon w ap poze? E, papa, poukisa tèt ou long konsa? Bay pwoblèm, wi. Sa vle di, ou pa ka rete ou pa poze kesyon menm? Non, e Bondye ki fè m sa, ok? Bondye fè chak moun yon fason. Dakò? E papa, genlè se twòp alòg ou manje ki fè tèt ou long konsa wi. Adje, ou antrave men. A ou konn tande moun, depi moun manje twòp òldòg tèt li ap long? Non monchè, e konsa m ye, e konsa Bondye fè m. Dakò? E a twòp òldòg mwen ye, e konsa Bondye fè m. Ok. Sa w gen di nou ap ri a? Paske yo di konsa, tèt ou gwo, men tèt nou yo menm jan wi. E wè, Jimena di sa. Ok. Mwen, m wè tankou tèt mwen fè yon ti jan pi piti pase tèt ou. Men non, m pi gran pase w. Mwen, mwen k fò. Tèt nou pa ka menm jan. Ou toujou gen yon ti kalite kesyon dwòl w ap poze. Poze w tande papa. Ok. E te mal dòmi lòt kote tande, paske nou bat kò nou twòp la, nou anmèdan twòp. Ok? Papa, m ap sòti wi. Nan ki bò w prale? M ap mennen sè m ale. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Salye JS pou mwen. Ebyen, ok. M va chanje pòs la. Pral kay tonton m nan. Pandan m ap mennen pitit tonton m nan ale, m ap tou al wè a mennaj mwen. Wè m mete rad nan valiz la. Pou m al penyen, pou m ka penyen chou, pou m ka al wè mennaj mwen. M pral sòti avèk Jimmy. Vini ann mennen sè n ale ansanm avèk mwen. M pap sòti avèk Jimenson non paske bouch Jimenson twò cho. Ba mwen, ba mwen. Ba mwen, ba mwen, ba mwen. Ba mwen. An l ap di konsa li pa sòti avè m poutèt pou san tansyon e m ap kontre avè l. Bon m siye mèb yo. Paske travay sa pa banm tan menm pou m fè travay lakay mwen. Farah la kòm gwo demwazèl li pap siye yo. Djini son timoun. Lòt la son ti gason. E papa yo pi mal. Papa yo la anyen l pap ede w fè. Pale anpil. Fè mizik, sòti, flannen. Li ta ede m siye sa yo. E nou de ak granmoun nan kay la e nou k ap fè. Pa gen pwoblèm, kòm se kòb li k ap achte yo te mèt kraze. Ale achte yo ankò. Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Eske mwen ak Farah nou te pral kot tonton nou an e Farah ki fè m retounen. Poukisa l fè w tounen? M pa konnen non. Ou kwè e kay tonton li ta prale? Wi. Ah ebyen, lè l vini m ap konn kote l te ye paske m konnen papa l di konsa e kay tonton l ale. M ap konn poukisa l fè w tounen an. Pou m konn kote l t ale. M ap humm. Jodi a l ap jwenn ansanm avè m. Se pa depi lè nou te nan kay la lòt bò a, m pa wè Maken. Nou sòti nou vin la ankò, m pa wè l. Ou pa t mande l eskiz la vrèman? Bon, pou byen di w cheri, m poko janm rankontre avè l non. Paske lè nou te konn wè pi souvan, se lè l te konn al lakay la. Depi lè l pa ale a prèske nou pa wè non. Fòk se rele pou m ta rele l, pou m ta di l vin kote m, sa w panse? Ou pa gen rezon non. Sa k fè ou pa gen rezon paske te gen yon bagay ki pase nou. Se eskiz ou ta pral mande l. Ou gentan konnen depi sa te fin pase, l pa t ap vin la ankò. Se ou te sipoze chèche wè l. Dakò, bon, mwen kite rele l. Alo, Maken, sa k ap fèt? Ah wi, ou pa bezwen fache, m rele w la se pou yon bi byen detèmine baz. Bon, m wè ou fache pou sa k te pase a, m te vle mande w eskiz. M te vle rele w pou m te di w pase kote m lakay la, si w ap gen tan pou m te ka pale avè w. Ah, pase tout sa te pase, ou vle mande m eskiz? Ah monchè, ou pa benyen rive jiske la monchè. Bon, m rele w pou mwen ki te fè w li, m rele w pou mande w eskiz. Ou pa benyen fache monchè. Pou dat nou byen baz mwen. Ah bon ok, e m pa ret menm kote a ankò non, m chanje kay wi, m ap voye ubikasyon nan pou ou pou w vin kote m dakò baz, pa WhatsApp. Ah bon ok, ah bon ok dakò baz. Ya, tchaw. Send, ale. Sandra, kot telefòn ou? Jenny, kòm se avè w Fa t al kay tonton l, ou pa wè Fa pa janm vini? M pa konnen non. Lè l vin la cheri a, l ap jwenn ansanm avè m, l ap di m ki kote l te, l ap, m ap byen koresponn avè l. Sa w gen Jimmy? Non, m pa gen anyen non, gen bagay m te ka di men m p ap di. Ou p ap di m? Non. Ou p ap di manman w? Non, m ap rete. Ebyen ok. M pral mete rad la pandan papa nou ap dòmi an. M pral mete rad pou m ka al sòti. Timoun m ap vini tande. Pandan papa nou ap dòmi an, m ap vini. M ap pote bagay pou nou tande. Nou p ap fè anyen nan antre pou n al nan chanm nan. Eben, di, tankou manman m ale, eben, ann al nan chanm nan, n al gade videyo. Kiyès? Maken. Ou Maken? Wi. Bon, wi, wi. Bonswa mesye dam. Kòman w ye baz mwen? Anfòm wi. Ou poze? M poze. Maken. Mèsi, kòman w ye? M anfòm e ou menm? Trè byen. M pa janm wè w. Se kiyès? Oh madam Faby pase non. Kòman w ye? Bonswa. Anfòm? Wi, mwen byen. Byen, mwen anfòm. Chita la. Yo konnen, li la ap fè pès. Li menm te pase wè la wi. Li pa la non. Ah, depi lè baz yo te pase Chita non, chita non. Ou kraze baz ou? Chita non baz mwen. Ou te nan zòn nan ou vin vit wi. Chè m te tou pre a la menm pandan se tan jwenn apèl la m tou te pre a m pase. Mesye Bernard madanm mwen li menm m te pase wè la m pral kot on moun biwo a la m te pase salye l men jan m wè l genlè pa la non. Non li sòti al wè kèk moun depi l vini an m potko wè. Ou konnen li te fè anpil tan an Ayiti. Li oblije al wè kèk moun. Men m ap di l ou te pase wè l. Enben ok. Men antouka m felisite w anpil wi pou jan w fonksyone ak madanm ou. M renmen sa anpil paske nan tan sa e pa tout nèg yo non ki konn jan pou yo jere madanm yo byen. Bon, m remèsye w anpil paske pou felisitasyon an e bon, n ap kontinye travay paske se pou sa nou len marye a lòt pou len ede lòt. Madanm ou toujou bèl lè l nan lari, l abiye ton sou ton, li vrèman. Ebyen, bon, m retounen di w mèsi ankò, men, bon, se devwa m pou m fè madanm mwen bèl, pitit mwen, paske yo se zye m lè yo nan lari. Paske si yo lèd nan lari, se menm jan mwen m mèt te soti m gen bèl rad sou mwen, m toujou lèd. Se poutèt sa, e n ap fè tout mwayen posib pou n fè madanm nou bèl, pitit nou, lè y ap sòti, n ap abiye yo byen. E, bon, anfen, mwen menm, chak fwa madanm mwen sòti, m wè l bèl, e se yon kontantman pou mwen. Maken, zanmi pa m, m rele w la, se jis pou m ka eskize m pou sa k te pase a. Paske m konsyan ke m te antò vrèman, jan Juben t ap fè l la, m pa t sipoze apiye l. M te sipoze kouri dèyè Juben pou sa l t ap di a. Men Juben yon timoun ki vrèman dezòd. Mwen menm ki pa t pou apiye avèk sa l te fè a. M mande w eskiz frè pa m. Paske gen anpil moun ki pa konn sa kounya paske gen madanm ou pitit ou se zye w yo ye nan lari paske si madanm ou ak pitit ou ap mache lèd nan lari mal abiye ou pa gen okenn valè nan sosyete a. Bon sa w di a son sa w di a son pwen fò li li nòmal depi madanm ou lèd nan lari tout valè w ale depi pitit ou lèd tou tout valè w ale se poutèt sa E yon gason ki marye avèk yon fi, li dwe pran swen madanm ni, pitit li kòmsadwa. E lè y ap sòti, li dwe voye zye sou yo. Menm jan tou, madanm nan, lè mari a ap sòti, li dwe voye zye sou li pou l wè èske l bèl oubyen èske l ka sòti oubyen l pa ka sòti. E nou menm, n ap toujou goumen pou n fè madanm nou bèl paske nou renmen wè lè madanm nou sòti, li bèl. E nou vle toujou moutre ke madanm nou diferan, nou menm nou ka fè yon lòt bagay. Se poutèt sa, m ap goumen anpil. Pou madanm mwen toujou bèl nan lari. Ah! Ou rele m pou eksize m, malgre tout sa timoun yo t ap fè m devan prezans ou, ou rele m pou eksize m pou sa. Bon, jan m di w la, e madanm mwen te di m li rankontre ansanm avè w, e ou te vrèman fache nan sans ou te pale avè l, paske l di m li, ou di w p ap pase lakay la ankò. E m wè m fè w anpil tan vre, m wè m pa wè w, m santi w fache pou tout bon, e sa k fè m oblije rele w, mande w eskiz. M pa konn si w ap padone m. Monchè, m ka konprann yon sans. M ka konprann yon sans paske madanm ou se yon bon moun li ye. E m asèpte eskiz ou a pa rapò de madanm ou men pa pou ou. Paske devan timoun yo t ap derespekte m nan. Ou konprann? M asèpte eskiz la pa rapò a madanm ou. Maken pou dat nou byen. Wi paske m wè sa pi souvan paske mwen kote m ap travay la gen anpil medam m wè nan lari a e kòmsi yo pa gen mari vre paske jan moun nan ap abiye pou l soti ou wè moun sa e pa gen moun k ap voye je sou li ou konprann e timoun yo tou yo pa voye je sou yo menm. Bon pafwa e se neglijans ki fè moun salòp depi w neglije. Kèk bagay wap salòp kanmenm. Paske dèfwa moun nan li neglije timoun nan oubyen li neglije madanm ni epi l tou vin salòp paske depi w neglije yonn ladann lap sòti lèd epi lè sa yap tou wè w salòp. Se poutèt sa nou menm bi pa nou se pou madanm nou toujou bèl nou menm nou renmen wè l bèl nou pa vle pou n wè lè n wè yon lòt fi nan lari a pou n di lè sa pou n ap al panse fi bèl. Men nou menm nou t vle fè madanm nou bèl pou nou konnen fi gen enpòtans. Se poutèt sa nap batay. Monchè Michael, pou dat nou byen wi. Nou byen se vre, men malerèzman lè timoun yo tap derespekte nou an te la. E yo son granmoun dezalòd ou ye. Sak fè sa? Paske imedyatman. Yon moun vin lakay ou, kote w, timoun ap derespekte moun nan lakou a, ou sipoze koulè timoun, ou sipoze met fren nan sa, ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm non, m pwomèt ou ke sa pap repete ankò, dakò baz mwen? Non, pa gen pwoblèm, m asèpte demann nan pa rapò a madanm ou, dakò? Ou son òm pafè men antouka madanm ou gen anpil chans poul gen yon nèg tankouw. Bon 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 mwen menm tou m chanse dèske m gen madanm mwen paske li pran swen m li pran swen timoun yo Li ba nou manje a lè, li toujou abiye nou, bon lè nap, lè map sòti, li toujou ap fè diskisyon avè m, men tèl rad pou mete cheri, men rad ou pa ka mete. Dèfwa m, bon, sa l di a se li k bon. Ou konnen fi, dèfwa se li menm ki toujou konnen rad dèfwa yon gason dwe mete. Bon, m toujou asepte ansanm avè l, e se petèt sa madanm mwen, se pa yon fi m ap janm kite. M ap toujou fè tout sa k posib jis pou m toujou fè kè l kontan. Paske dèfwa gen mesye ki konn gen madanm yo, strès konn fè madanm nan piti nan men l san teni kont. Petèt sa mwen menm m ap goumen pou m pa fè l strese, pou l toujou kontan jis pou kado sa Bondye ban mwen an, pou l ka toujou an jwa. Bon, jan mwen an m pap rete non, m pral ale. Mwen pa gen dwa leve tou wi. M pral ale, m pap rete. Bon Maken kounya ou pa twò reta prale. Paske m te nan zòn nan la kote m. Gen manje wi. Ah, m pap manje non paske m te gentan pran bagay. Yon lòt fwa. Ou kwè sa? Non, pa w ap bwè avè m pou fè m santi ke ou padone m. Non, yon lòt fwa m ap bwè. M te gentan pran bagay yon lòt fwa. Ou konprann? Pa gen pwoblèm madanm. Wi, mèsi. Pote w byen? Dakò. Men antouka, M ta renmen gon nèg konsa. E bon, Labib di, m konn tande yo di, mwen menm ke m pa kretyen, m konn tande yo di, Jezi di depi w mande l ap ba ou, frape l ap ouvri pou ou. E priye Bondye, m kwè Bondye ap ba w youn konsa paske si w fè yon chwa san, dèfwa gen moun ki fè chwa e annik li inikman wè moun nan epi li chwazi di l renmen moun nan ok, li tou pran moun nan kòm mari oubyen kòm madanm e lè sa li pa gen oken, m te ka di li pa gen, li pa gen vrèman yon bi. Dèfwa mwen menm, m pran madanm mwen pou konpòteman, pou jan dèfwa mwen avè l te alèz, epi jan m wè l ap konpòte, m di si m gen yon fi konsa nan kay, l ap ka viv byen. Byen wi. M anfòm cheri, ou menm? Mwen trè byen, ou konnen. Nou la n ap pase ak lavi a, avèk bèl moun tankou w. Ok. Ou sa anfòm? M anfòm. Ok. Kijan tout moun ye? Tout moun anfòm. Wi, pa preokipe. Tout moun anfòm, gras a Dye. Li tou viv byen ansanm avè m. Men antouka, m ap kontinye priye. Bon, priye Bondye, m kwè Bondye ap ba w yon bon ti gason. E bon, m pa, m pa, pou m pa di menm jan avè m, bon, li ka pli, li ka fonksyone pi byen ke mwen toujou. Non, men si l poko, li bon kanmenm. Kòm mwen abiye w abiye, genlè e sòti w ta pral sòti, w a salye madanm mwen lè l vini. E pase m t ap pase. Byen ok, pa gen pwoblèm. E n ap wè yon lòt fwa. Nan lòt fwa, mèsi Bèna. Dakò. Salye madanm ou mwen. Dakò. Moun ki benyen w. Trè bèl. Gen de fwa, chak lè m rete, m anvi wè w, tankou chak lè m wè w, e kòmsi m santi gon bagay ki rasaye nan mwen. Tanzantan, tout panse m se wè w, wè w, wè w, wè w, e m pa konn sa pou m fè pou m pa wè w. Paske chak lè m wè w, gon pwoblèm, paran, se la, se la. Tankou, èske w ka di m kisa m ka fè, tankou pou m ka wè w tanzantan, paske chak jou m anvi wè w. Oh, gadon solèy. Ok. Chalè ap fini avèk moun nan peyi sa. Jenny? Jenny? Kot Jimen vini? Men nou wi. Bon nou tande manman nou, nou pa kouri vin salye manman nou. Kòman nou ye? Nou byen wi. Men sa m te pote pou nou. Ay, mwen renmen sa wi. Youn pou chak moun. Youn pou nou, youn pou Farah. Kot Farah? Li pa la non. Li pa, Farah poko vini? Non. Ban m gad kilè l ye. Dat m sòti, m te la, Farah sòti l poko antre kounya la menm gentan sòti m vini Farah poko antre. Tonnè kraze m jodi a la Farah ap konn, m ap konn si se 2 granmoun ki gen nan kay sa oubyen si se 2 timoun ki gen nan kay sa. M ap konn kot Farah ale. Mwen menm tou cheri m anvi wè w men pwoblèm nan se paran m yo, yo pa vle m sòti m pa ka sòti. Ay vre? Anben pou ben sa n ap fè, pou mwen menm sa k nan panse pou m ta fè. Se papa Farah t sitirè Farah mwen menm m pap leve Farah konsa paske jèn fi m genyen se papal ki fèl konsa Junior al chache yon sentiwon pou mwen lè jèn fi sa vin la pou m konn kote l te ye. Bien manman. E manman kot papa pam nan? An li nan valiz la cheri kounya la e bagay Farah map regle depi maten sa gran swa pati l poko janm ka antre kote l ale m pa konnen talè m pral rele bòfrè m la pou m konn kote Farah ye. Manman, men se te mwen. Mèsi cheri. M ap konn kot m ap konn kot Farah ye paske 2 granmoun pa viv nan menm kay. Kay pou m koresponn avèk jèn fi. Papa l ki fè l konsa. Prezante m, prezante m li epi tou pou n sa ka konn sa l ap di paske si n ret la an kachèt an kachèt tanzantan l ap soti pou nou, nou p ap l ap vin pou nou wè chak fwa nou wè l ap gen pwoblèm ti bagay paske m anvi wè w anpil tanzantan m anvi wè w m anvi kise w anfen ti bagay. M ap gade, m ap di yo sa men m pa konn kòman yo pral pran sa. M ap di yo sa men m pa konn kòman yo pral pran sa. Sa se ke li pran sa kòm yon bagay paske vrèman. M ap poze zaboka konsa wi timoun, pou yo pa wè. Si se mwen t granmoun oubyen si se li menm ki granmoun. Sa, mete l la pou m koresponn ansanm avè l. Paske tifi sa depi maten l pa ka sòti, pou l mwen sòti, m antre, Fara poko vini. Kote l ale? Kote l ale m pa konnen. Oh manman manman ou pale twòp wi fò trankil epi pito ou te tann Fara vini. Enbyen ok cheri map tann Fara vini antre nou mèt al nan chanm nou map tann Fara vini poum koresponn ansanm avèl tande nou pa ka tande nou mèt antre nal kouche kot Fara ale sa banm pwoblèm. Ou pa ka rete avè m menm ti moman? Non, m ale, m al kouche. Jodi an wè, m la m ap chita, m ap tann Fara. Dat Fara sòti l poko antre. Pou m konn si gen 2 granmoun nan kay sa. La m ap tann li, m p ap deplase. Menm ti dlo m swaf m pa pral pran dlo a pou m bwè. La m ap tann li. Kiyès sa ki nan pòt la? Fara! Manman, poko, poko, ban m pale avè w, ban m pale avè w.